Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Pou m kite pitit m an frechè, an frechèz. Pitit gason, frechè. Pitit fi, frechèz. Frechè. Sa w di m lan? Kòman ou mande mwen? Prêtez-moi ta chaise. On ne peut pas dire le chaise. Ok. La chaise, prêtez-moi ta chaise. Fransè Jimmy danje wi. Ya. Ya. Se jodi a m wè w sangwen. Ya la. Non pas de parti Kanel qui s'orientait, désorienté. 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 Pèsonèlman. Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Désorienté. Désorienté. Pèsonèlman, je suis à l'école pour apprendre l'éducation familiale, fòme. M tande lè Jovenel ap pale fransè non. Non lòt kou di bouch, di bouch debri wala, wala avèk mwen. Enposib. Non ou pa fò nan politik. Jovenel Moïse, vous n'avez dormi en dehors. Jovenel dòmi deyò. Granmoun konn dòmi deyò. Jovenel dòmi deyò. Enben, egzakteman. E sa fè yo di timoun pa dòmi deyò a. Jovenel paske li dòmi deyò kounye a li tou ale. Il est vrai c'est quand ça rive. Timoun yo mare y a minòt. An Ayiti nou di a kòd, a sang, qui sangle le bec comme les animaux des animaux. Gen lè w pi fò pase misye nan fransè nèt. Ki kote misye sa ye kò? Jiskaske w ale la w ka pale fransè nèt. Et quand on, les élèves et des élèves arrivant à l'école, que ce soit l'adverbe, vèb ou pa konnen an, ki kote w pou trouver les résultats? Diksyonè. Dans le dictionnaire. Mwen kay di matematik wi. Oh. Pa fè sa. Mwen kay di matematik. Diksyonè. Gen lè fò m bon ti gwòg pou m wè klè menm jan avè w la. M bay bon ti gwòg anndan. Pou m wè klè. Lè m bezwen koze avè w frè m, m pa ka koze avè l. Fò w bon ti klè sou Michel o. Lè m elèv. Lè m elèv. Se ti gwòg m bwè. Ah, fransè yo vini. Bon, kounye a m pa bwè, m pa bwè kleren, m bwè Mouri. Ou pa nan antèman, m ap mouri pou sa.